Depi se pè k nan men l avèk mè la, l ap pase moun sa yo a definitif. Pran san w, jodi a m p ap pale anpil, m pa vle videyo a long, mwen pral kite w gade, tande, e ou menm ak 2 zòrèy ou, ou pral wè nan kisa, avèk 2 je w tou, lakou larepiblik li tonbe. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen rele Wisly Jean, mwen renmen w, n ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti. M salye lemond. Si w tande mesaj sa maten, bonjou, ou tande l apremidi, bonswa. E ni moun k ap pale ki pa konn afè moun k ap pale kaka a tou, m salye nou tout. E ou renmen nou, ke Bondye beni w, ke w rayi nou tou, ke yon loray boule w. E mesye, sa fè lontan m t antre nan silans mwen. Alò se nou menm ki mete m deyò la. E m deyò, m p ap deyò pou blag e m p ap deyò pou jwèt. Mesye m tande n ap di nou rele m m pa pran apèl. Tande n ap di ke pouvra rele m pa pran apèl e manti l ye. Lè pou m pa t pran apèl la pase. Jwèt se jwèt kouch tèt pa ladan l. E tout kote nou fè reyinyon m konnen. N ap fè ti reyinyon agoch adwat m konn tout nèt. Se tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a epi pou m gaye kaka pou m tou gaye wonn nan. E pou m met plis plenyen nan lemond. Ou konprann? E tann m ap tann nou. E tann m tou ap tann nou pou nou met pye nou atè sou sòl la. Epi pou m nèke tou gaye kaka, m tou fè kaka voye nan men nou. Paske nou gentan konn kòman atè a ye deja. Mwen n ap fè ti seremoni, fè ti kaka. Mesye sa pa anyen li ye, sa son jwèt li ye, m konn fè plis ke sa. E ou wè nou pa wè kote m ap ba dyab mwen manje. Ay sa yo e blag yo ye. Ay mwen menm, lè fini mesye m ba nou 24 èdtan. M ba nou 24 èdtan. Dayè e manje m te konn ba yo, mwen m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Ou konprann? E manje m te konn ba yo, m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Mesye kòm mwen n ap fè kaka, kòm mwen n ap fè kaka, n ap ranste, mwen menm m di nou, mwen menm m pa gen lopital nan zòn nan. Dayè m pa nan ba moun manje nan zòn nan la tou. Kòm e tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a la mesye n ap ranste bann koulangyèt manman nou m ap tann nou. Monchè, mwen m pa ka pa di sa nan gwoup lan, m mèt mouri, m mèt mouri apre. M pa ka pa di sa nan gwoup lan de nèg baz 400 mawozo yo, pase e mache m ap mache la, m pa vle pale bò kot moun, paske ou konnen anndan nan antouraj nèg baz 400 mawozo yo, ou mèt wè yon ti granmoun sou beki e toutè yo ye, ou konprann? Monchè, mè yo kidnape a, mè yo kidnape a avèk pè yo. Monchè, nèg yo fè pè yo koupe men yo menn. Nèg yo fè pè yo koupe men yo. Ah, bagay terib nèt. Bagay, men, m pa nan baz la non, men m konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? M konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? A di baz 400 mawozo a. Gen inosan ladann tou. Ou gen dwa pa nan menm jan anndan vilaj. Gen moun k ap pase tout bò kot Izo, tout bagay sa yo, ou konprann? A di, gen bandi nan Kwadèboukè, se vre, men gen moun ki ka frekante yo, ou konprann? Monchè, bagay terib nèt. Pè koupe men, pil alsiyis. A, monchè, gon dènye gouyad ou men bay. A, ey, e bagay tout moun kanpe ap gade wi. Gade tenten mesye, e bagay tout moun kanpe y ap gade wi. Nèg yo fè bagay sèn piblik konyen. Konprann? Nèg yo fè sèn piblik konyen. E mache m ap mache paske m pa vle pale pou nèg yo pa tande m. Konprann? Monchè, gon dènye mè ki fout yon gouyad. Bagay la genlè tèlman bon pou li, men li genlè te konn nan ti koupe l deja, ou konprann? Li ba yon dènye gouyad, tout moun bat bravo wi. Ah, m ka panse se blag, bagay terib nèt wi.